Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Chender. Se yon plezi pou ke mwen ansanm avèk nou yon lòt fwa pou yon lòt show ke nou konnen trè byen. Chender Show antre lakay ou e nou konnen trè byen nou gen objektif se mete limyè sou tout sa ki pozitif, sitou kay jèn. E jodi a nou ka remake nou gen yon lòt set, sètadi nou trè mobil. E jodi a nou gen yon lòt envite ke nou konnen deja, chak show nou toujou gen yon lòt tèt ki ansanm avèk nou. N ap raple nou ke nou nan vil Jeremi e nou la n ap mete limyè sou jèn pozitif. Jodi a mwen pa pou kont mwen, mwen gen yon bèl envite ki ansanm avèk mwen, m panse ke li pral gen posiblite pou l kapab prezante, jan ke mwen renmen di l lan, sa va chofe e n ap antre dirèkteman nan show a. Mwen gen ansanm avèk mwen Doktè Emmanuel, ke m panse anpil moun Jeremi, bon pa sèlman Jeremi paske Doktè Emmanuel fè non l tout kote, ki ansanm avèk nou jodi a. Doktè Emmanuel, kòman w ye? Monchè Chender nou anfòm e mwen pwofite pou m salye tout moun ki pral gade show sa. Donk nou la e m panse n ap gen yon bon ti moman, yon bon ti bat bouch ansanm pou nou pale de tout sijè. M konn wè w ap pale antreprenarya etc. Donk nou vrèman dans le bain lè n ap pale jan de koze sa yo, sitou avèk des jeunes. Vwala, vwala, enteresan. Donk, avan ke nou rantre dirèkteman nan sijè ke nou pral debat yo, se kòman w santi w nan show an la, paske. Monchè, mwen tèt frèt, e nan langaj jèn yo, m ta di m tèt glas. Tèt glas. Paske, franchman, m felisite ekip lan, trè pwofesyonèl, ou konprann, depi nan akèy lan, ou konprann, set lan, ou pa gen enpresyon ke gen anyen k ap fòse la. N ap fè sa n konn fè, ou konprann? Bon bagay, bon bagay. Good. Sa fè n plezi. E n kapab di se yon plezi pou ke nou gen w nan show a, Doktè Emmanuel, paske nou konnen w ap fè yon bèl travay nan kominote Jeremi an. E m panse ke odyans la pral gen posiblite pou yo konnen reyèlman travay ke w ap fè. Mwen menm pèsonèlman, mwen menm, m konnen nou trè pwòch, m wè sa ke w ap fè. Men ide prensipal emisyon an se pratikman mete plis limyè, fè plis moun konnen travay ke de jèn ke m konnen w angaje nan kominote w. Men briyèvman, ann eseye fè yon ti pale, se kiyès Doktè Emmanuel ye? Ah, pou di kiyès mwen ye, m prale un peu simple, e mwen se Emmanuel Samedi. E alò, m se yon jenn gason ki gen 32 zan. Mwen ap viv Jeremi aktyèlman. Mwen fèt Jeremi epi fè tout etid klasik mwen Jeremi. E ce n'est que lè pou mwen al nan inivèsite, mwen vin deplase, mwen vin ale Pòtoprens. Mwen fè fakilte de medsin e de farmasi, donk nan domèn medsin presizeman. Epi aprè, san tranzisyon, mwen vin antre nan domèn oftalmoloji. Mwen al fè espesyalite m nan oftalmoloji. E sou pasaj mwen, mwen fè yon pakèt bann lòt metye paralèl, ou konprann. Donk, depi a Jeremi, mwen te fè enpe de mizik, e ki te vrèman ede m tou lè m te Pòtoprens. Paske pa tout tan, yon nèg te ka rete ap tann paran, ap tann paran. Donk, talan de mizisyen an te deja kòmanse ede nou. Epi, paralèlman, nou fè enpe de fotografi. Sonje sa, samdi fotografi. Samedi fotografi. E an menm tan, nou trè prezan sou rezo sosyal la tou. Donk, nou sou Facebook, sou non Doktè Samedi. Donk, m panse an gwo se sa. Epi, aktyèlman, n ap dirije yon antrepriz ki rele Pwovizyon, e ki se yon antrepriz premyèman ki te gen vokasyon pou l rete nan domèn oftalmolojik. Mentnan, kòm yon bon antreprenè, se yon moun ki alekout de bezwen popilasyon an, kominote a. Donk kounye a nou ap eseye elaji orizon yo, e kote ke nou kòmanse bay lòt sèvis. Men fò m di w, plan pwovizyon se yon bagay ki dwe nasyonal, se pa yon bagay ki dwe rete sèlman a Jeremi. Donk m panse an gwo se sa. Alò, le moi est haïssable, e menm jan filozòf la te di l lan, nou pa twò renmen pale de tèt nou vrèman, men Ra fwa nou pale de tèt nou, nou toujou pran l tankou okazyon pou nou enspire lòt moun. Vwala, vwala. Ok? Donk, nou p ap janm pale de tèt nou jis pou nou. Fè vanta. Non, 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 non. Men nou pale, petèt nou panse ke sa ka fè yon lòt moun pran kouraj, yon lòt moun kapab di, e si tèl moun pase nan chemen sa a, li reyisi, donk mwen menm tou. Ka pwize de. Donk mwen panse pou sa nou, e sèlman grenn motivasyon nou ka genyen pou nou pale de tèt nou. Vwala. Menm si se pa sa non motivasyon. Vwala, vwala, vwala. Dakò, mèsi Doktè Samedi. Bon, m panse ke se lan bon kontèks la ke ou pale de ou, e m panse ke objektif show lan se pratikman sa, se enspire de pakou moun, sa ki kapab ede lòt jèn vrèman lanse yo sou pakou pa yo. E ou pale de Pwovizyon, m panse nou pral fè yon ti pale de Pwovizyon toutalè. Men premyè kesyon m pral eseye poze w, la ou fin prezante w, ou di ke w nan domèn medikal, ou se medsen, m t ap renmen konnen reyèlman se kisa ki te pouse w lanse w nan domèn medikal? Monchè, pou di w byen, alò, pou moun ki pa konnen, lè m te lekòl isi, dènye klas yo, segondè sitou, mwen fè li a CPR, e alepòk CPR te gon kesyon seksyon D. Kòmsi, se potko nouvo segondè, kote gen, m pa konnen, m pa konn tout branch yo kounye a, men se te yon seksyon, se te yon kesyon de seksyon C, ou konnen ou pral frape matematik, seksyon D, se chimi, byoloji, fizik. Byen ke mwen te dwe lan pi fò matyè a lekòl. Ok, donk mwen te yon elèv ki te trè trè aplike. M te toujou renmen fè bèl ti mwayèn mwen. E tout an filo, m konn ap fè mwayèn 9. E m toujou konsève kanè sa yo. Mentnan, avèk kesyon seksyon D a, m tèlman te avanse nan kesyon byoloji, chimi, fizik, tou sa. E pi, mwen di tèt mwen, pou ki rezon pou m pa ka itilize tout atou sa ke m deja genyen depi a lekòl, pou m ale nan yon branch kote ki vrèman, ki ka fè bagay yo pi fasil pou mwen. Men pou remonte a lorijin, youn nan premye kontak mwen te genyen, a vle di premye fwa ide medsin eflere lespri m, e mwen te tou jèn, mwen kwè m te nan nevyèm, lè sa m te lekòl EFACAP, ok, dèyè komisarya a. Epi manman m te malad trè grav, li te gen yon fibwom, e men ki te tèlman gwo, anplis li te sanse fin anfante, tu vois, donk e sèl solisyon ke medsen te pwopoze l alepòk, se pou yo te retire matris. Donk, kòm manman m se yon moun ki ti kras an bon pwen, ki ti kras gwo, donk lè pwosesis pou l te geri oubyen konvalesans la te mal pase. Li te oblije fè 3 a 4 mwa lopital Sent Antwàn Jeremi, paske li tèlman te gen grès, chak lè yo koud li, grès yo fè fil siti yo lache. Plizyè fwa, se reantre nan blòk operatwa pou yo al rekoud, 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 rekoud. Donk, mwen t ap gade avèk anpil, anpil admirasyon kouman alepòk dè jèn medsen ki te konn ap fè sosyal nan lopital la, gen ki te soti Kiba, etsetera. M t ap gade kijan yo t ap sèvi manman m. M panse se te premye kontak mwen pratikman avèk medsin. Epi m di, a bon, m ta renmen lè m gran, mwen ta renmen vin tankou moun sa yo. Ok? Donk, lè m vin wè a lekòl, mwen trè ekselan. Ok? Mwen, m travay byen lekòl, sitou nan matyè tankou fizik, chimi, e byoloji. A tit degzanp, lè m ap antre nan fakilte de medsin an 2011, mwen fè 100 sou 100 pou chimi, mwen fè 100 sou 100 pou, alò m fè 100 sou 100 pou chimi e a la fakilte de medsin e a la fakilte d'agronomie. Ok, donk mwen te senkyèm loreya nan konkou medsin nan, m katriyèm agwonomi. Donk mwen te ti kras gen jan datou sa yo tou. Epi ki vin di. Se kòmsi medsin nan te tou renmen w tou. Medsin nan te renmen m, ou konprann? M sonje sa, medsin nan te renmen m. Lè m ap rive nan fakilte, m ap di tèt mwen, kòman yon timoun fè double medsin? Kòman yon timoun fè al nan repriz? Tèlman m wè bagay yo parèt fasil pou mwen, etsetera. Donk, m souvan di sa, mwen fè fakilte de medsin pratikman san strès. E tout nèg konnen, yo toujou ap di, a, ou menm Samedi, bòkò w ye. Alò, gon konsèp yo rele bòkò, kòmsi yon nèg gen dwa ap kraze avè w la, l pran pòz li pa gen bèt. Epi, lè egzamen, ou wè nèg sa fè 90, 95, etsetera. Yo di, a, pa okipe Samedi non ti mesye, Samedi e bòkò l ye. Donk, se te yon bagay ki te vin trè natirèl. E pa rapò a tou akademik mwen te genyen. Epòk ou te konn ap etidye, sa m konn eseye konprann, e an di ke etidyan ki nan medsin yo konn ap kraze bèt yo, ap bat nay, gen ki konn ap bwè tou sa, nou konn kòman reyalite a konn ye lè y ap frape nan Pòtoprens, kòman sa te ye pou ou? Monchè, papa m t aprann mwen yon bagay. Li te di m nenpòt elèv ou wè k ap etidye rive minui, inè di maten, se move elèv. Anpil fwa lè l ap di bagay la, m te konn ap koute l avèk anpil atansyon epi l ap agimante. Li toujou di w, vrè elèv la p ap janm met tèt li nan yon sitiyasyon pou l pral oblije bat nay. Paske, kisa k fè yon nèg bat nay? Se paske lekòl la kòmanse, epi ou menm ou pa derape ansanm avè l. W ap kite nòt akimile, etsetera. Donk, rive yon dènye moman, ou pral dèyè akselere. Ò, bagay yo gentan tèlman anpil nan men w. Pa egzanp, a la fakilte medsin, gen yon bagay yo rele batman, ki se yon semèn yo ba w pratikman anvan yo antame egzamen yo. Nan peryòd batman, gen nèg ki konn tonbe, nèg ap fè depresyon, ou konprann? Nèg ap tonbe feblès, e sitou kò ti nèg pa twò bon, pa gen mwayen, ou lan Pòtoprens. Nèg ap fè eksè. Ou konprann? Ap fè eksè. Pa egzanp, nèg ap di w depi w dòmi, ou boule. Ou konprann? Bagay sa yo se de bagay kòmsi, e chak lè mwen ap reviv yo, fò ta di e tankou yè, ou konprann? Gen nèg k ap bwè towo pou l pa dòmi, epi w ap gade nèg la ap bwè towo a, epi w wè dòmi ap bat nèg la ak tout towo nan bouch li. Ou konprann? Paske nèg la pa t prepare. Bon, mwen menm pèsonèlman, li, se te trè eksepsyonèlman pou m te rive nan jan de sitiyasyon sa yo. Paske m te toujou, dè ke fakilte a derape, m derape ansanm avè l. Ok, donk, pwofesè a ap bay nòt, m kòmanse etidye. Konprann? E, donk, m pa janm met tèt mwen nan sitiyasyon pou m pral fè yon pakèt bann eksè. Kòmsi gen nèg, se kòmsi kou sa kòmanse, epi nèg la kite tout moun ale kite l, epi l panse nan dènyè segond yo l pral fè yon sprint ki pral fè l rekipere tout moun. E trè souvan sa konn mal pase. E anplis, m pral di w yon bagay, sitou pou pwofesyon ke nou fè a ki se medsin, se yon trè trè movèz ide. Paske lè w fè bouraj de crâne sa, efektivman ou ka gen kèk eleman denfòmasyon ki pèmèt ou al konpoze w reyisi yon egzamen, men w pa asimile bagay yo vrèman. Aprè 2 semèn, ou bliye tout bagay. Men lè w te pran tan w pou te asimile, pou te sentetize, pou te konprann tout bagay, donk m panse li vrèman plis avantaje paske nouzot medsen nou bezwen memwa a long tèm dè choz. Ok. Donk kounye a sa m ap eseye konnen, e se pou w esplike m ke, bon, medsin, jan w esplike m nan, se medsin te zanmi w kanmenm, se te patnè w. Paske l te chwazi w. Donk se enteresan. Ya, men kounye a, ann eseye gade, èske pa t gen defi? Se vre m konnen ou te adapte w, men èske pa t gen yon defi ki te prezante sou pakou akademik ou vrèman? Monchè, defi yo te anpil. E gon bagay m ap rakonte w la, Petèt se premye fwa m di l nan yon mikwo oubyen nan yon medya. Premye egzamen m fè a la faculté de médecine, mwen fè l pandan m sot fè prèske 2 jou san manje. Alò, pou tout moun ki te nan faculté de médecine à l'Université d'État d'Haïti, y ap konnen gen yon nèg ki rele Douyon Lelien ki fè yon kou ki rele biyoloji selilè. Ki se youn nan kou tout moun renmen paske pwofesè a se yon pèsonaj men il est très jovial e se yon nèg atipik pa egzanp kou a sou 2 semès epi lè depi premye jou l parèt la li di w li menm l ap fin wè pwogram li jan sèlman pou etidye byoloji selil la m kwè paj liv la te gen anviwon 386 paj misye kòmanse travay nan premye paj la depi premye jou a. Li pran yon ti bagay nan mitan, ou konprann, epi finalman l tonbe nan dènye paj la. De tèl sòt ke misye di w Pòtoprens se yon peyi kouri, donk li menm, si l pa ka vin fè kou ankò, nou tou konnen l fin wè pwogram li. Donk se yon nèg ki te konn fè kou l konsa, tout nèg te byen, te konn byen renmen kou misye a. Monchè, jou pral gen egzamen an, gen yon nèg, papa m bay ban m 800 dola, M kwè yon weekend, se te samdi. Monchè, mwen te rete Matisan, Matisan 2 A. Chak lè misye rele m, li di m, a, mesye, men m pral sote, men m pral pase devan Matisan 2 A, vin tann mwen devan. Mwen m kouri al tann misye, misye pa janm pase vre. Kwè misye kite yon 5, 10 minit pase, m ap rele l, li pa reponn. Li di m, sa w fè m konsa? Menm la m ap tann ou. M te ret la m ap tann ou, men finalman m ale, etsetera. Misye manje lajan. Monchè, de samdi aprè midi, dimanch a lendi m pa manje. Blanch. Konprann? Lè m rive sou fèy la, m ap gade fèy egzamen an. Donk sa vle di ou fè samdi, ou fè dimanch, ou pa manje anyen. Samdi swa, dimanch, san manje anyen. Nan Pòtoprens. An lendi, m bezwen 5 goud pou m pran kamyonèt. Pou al konpoze. Soti Matisan 2 A. Pou mete m Pòtay, m ta rive nan fakilte medsin, m pa ka jwenn. Non, defi yo te anpil. Ou konprann? Donk, lè m rive sou fèy la menm, m ap gad kesyon yo, m konnen e bagay m konnen, men m ap gad fèy la, fèy la ap gade m. Pa gen fòs. Pa gen fòs. Pa bliye sèvo a se youn nan ògàn ki konsome plis sik nan kò a. Sa vle di li toujou bezwen manje. Dayè se de selil yo di ki glikodepandant. Donk depi w pa jwenn manje pa gen sèvo frè m. Ou pap ka travay. E sa k fè w ap wè nan lekòl kote yo bay timoun yo yon pla cho, gen plis chans pou gen randman. Malgre distribisyon pla cho a konn pran nenpòt 30 a 45 minit nan tan jounen an. Ou konprann? Men w ap jwenn timoun yo bay plis randman kanmenm. Paske sa k vit pa kanpe. Monchè, lè m rive sou yon 15, 30 minit sou fèy la, e rete m rete m wè yon seri de ti bèt ap pase devan je m. Se kòmsi se ekran televizyon lontan yo. Wi, monchè, m wè yon pakèt bann ti grenn ap pase devan je m, etsetera. Monchè, m pa kapab, mwen lage tèt mwen sou fèy la. Son siveyan ki sekwe m ki di m on ramas. Ou konprann? Donk, se youn nan rezon ki te fè m pa pase kou sa a nan premye ane. Oh, ok. Paske, alò m pa pase premye kou a nan premye semès, paske mwen te vrèman pati sou yon movèz baz, premye semès, m pa konpoze kou a. Konprann? Donk, se jis pou di w defi yo te anpil, brother. Men èske te gen yon moman ou santi ou te kapab abandone? Ah, justement, bon, je vais vous dire, gen plizyè lòt kamarad ki soti dans des villes de province, menm jan avè m, ki te konn ap pale avè m tout tan, ki konn ap di, a Samedi, monchè, jan bagay la ye la, il est vrai que nou, paske nou antre nan konkou a, paske lide se te kwa? Ou vin nan yon konkou ki gen 7, 8 mil, 8, 9 mil moun, epi y ap pran 100 moun. Li sere. Ou konprann? Donk nan tèt ou, depi ou pase konkou an, se ke w tou doktè. E mwen menm ki pase konkou a, je dirais avec brio, paske mwen senkyèm loreya. Donk, e kòmsi m di a, doktè m asire. Mentnan m pa t janm panse t ap gen jan de bagay sa yo. Si vrè ke, pa bliye m te pami loreya depatmantal, e y ap ofri tout moun bous Meksik. Mwen menm m pa enterese paske m gentan konnen m byen chita, m doktè, konprann. Monchè, lè jan de bagay sa yo vin rive, dèfwa ou anvi abandone, dèfwa tou, ou viv avèk regrè paske ou di, Gen desizyon w te dwe pran. Gen desizyon m te dwe pran. Papa m, pa egzanp, pèsonèlman, se youn nan nèg ki t ap met anpil presyon sou mwen pou m kite fakilte medsin, pou m al laba. Yo ban m yon premye kòb paspò, m manje l. Dezyèm kòb paspò a, yo pran m pèsonèlman, yo trennen m imigrasyon al fè paspò. Ou konprann? Mwen bay tout kalite eskiz, ou konprann, pou m pa ale. Epi pou mwen, m vin rive nan yon nivo, brother, dèfwa ou pa ka byen manje, dèfwa w ap fè yon jou san manje, ou pa gen lajan pou fè kopi, w ap prete kopi nan men lòt etidyan pou etidye, tout bagay. Kòmsi te gen anpil obstak, te gen anpil defi. E. Men kounye a la, ban m eseye konprann. Paske la, sa se yon package. La, se kòmsi mwen, nan moman sa a, se vre medsin nan te renmen w, se vre ou te vrèman gen kapasite, men la, lè w ap eseye esplike m defi yo te vrèman enòm. Men se kisa ki te kenbe w malgre tout kontrent sa yo? Petèt gen de moman ou pa t ka manje, gen de moman li te trè difisil pou ou, men kisa, kòman m te ka di sa? Ki pwen enpòtan ki kenbe w ki te fè w rete malgre kontrent sa yo te prezante? Monchè, premyèman, mwen souvan di l, mwen se yon sèpan k gon kwòk konsa, jan lè m mòde yon bagay, m pa mòde l konsa kòmsi l gen posiblite pou l lage. Men gon jan m mòde l, menm ke l ta vle ale, m ap kenbe yon bout kanmenm. Ok, donk e konsa m dekri tèt mwen, tanke mwen se yon moun ki detèmine. Men lè bagay sa yo rive, gen plizyè koz ki te kenbe m. Ok? E premye bagay m te toujou di tèt mwen, gen anpil bagay ki sou chemen an, men ki pa gen anyen a wè avèk destinasyon an. Vwala. Donk, ke wa difikilte, eprèv, ou konprann, pa ka manje, ou konprann, ou pa gen lajan pou fè kopi, Ou pa ka pran taksi pou al lekòl. Ki bagay taksi sa? M pa ka pran taksi menm. M di w dèfwa mwen ap benyen 5 goud pou m pran kamyonèt. Ou konprann? ou pa ka pran l, lè w gon bagay pou w regle a, pou yo ale, ou konprann? Tout timoun Jeremi alepòk ki te konnen m, yo te toujou ap di, a, tan Emmanuel renmen mache a pye. Non, men, koute, m pa t gen mwayen pou m pran taksi vrèman. Ou konprann? Epi, m te toujou di tèt mwen, tout bagay sa yo, m panse se sou chemen m yo ye, yo pa gen anyen a wè avèk kote m gen pou m rive a. Ou konprann? Autre chose, medsin se youn nan domèn ki trè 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 biza nan sans sa. Èske ou konnen depi ou gen yon nèg ki nan medsin, nèg la mèt antre nan premye ane, ou kòmanse rele nèg la dòk? Vwala. Sa vle di, Se konsa Ayisyen ye. Ou mèt antre nan premye ane, piske ou konn met blouz sou ou, epi tout moun kòmanse ap rele w dòk. Jan mwen te vin pran sa tankou yon responsabilite. Tankou pou m di kèt. M pa ka fè bak non. Pa ka fè bak. Si ou gentan bò tit la. Paske tout moun nèt gentan ap rele w dòk, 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 dòk. La fò travay pou kenbe tit la. Ou konprann? Dèfwa moun yo wè w, yo di w dòk, yo ba w gwo lanmen, kenbe la, etsetera. Men anndan w yo pa konn sa k ap pase. Men, sof ke ou pran l tankou yon responsablite ke w genyen pou w kontinye avanse. Ou konprann? Vwala. Bon, e m panse ke dòk la esplike la, paske sa montre ke gen sitiyasyon ki prezante kote l te kapab abandone. E jan nou renmen fè l nan show lan, Doktè Emmanuel, se prèske chak envite yo, nou toujou pran le swen pou m poze ti kesyon sa, paske yo toujou bay defi yo. Men mande se kisa ki kenbe l. Men la, m panse ke te gen volonte, e ou te gen objektif, byen antandi, ki fè ke ou ka kenbe la jodi a. Men kounye a la, ann eseye, m pral eseye fè tranzisyon trè rapid pou m kite de lè w fini antre a pou vizyon. Men m t ap swiv sou rezo a, tout moun t ap wè ou fini nan pwomosyon pa w la, se ou menm ki te loreya, se sa? Non, alò mwen pa t loreya, mwen te fè pami pati meyè yo. Ok. Men, alò m pral di w yon bagay konsènan menm sa n t ap pale de defi a, men mwen ki te prezidan pwomosyon an. Oh, ok. Ok, alò majò pwomosyon alepòk. Alepòk, fakilte medsin te konsa. Majò a se yon moun ki gen yon gran responsablite an tèm dòganizasyon, e pran kontak avèk pwofesè, etsetera, bagay. Men, ou konnen youn nan bagay fakilte de medsin aprann mwen, alò pasaj mwen a la fakilte de medsin, se aprann fè konsesyon. Lè m di w aprann fè konsesyon, e ou wè lè m te isi Jeremi, m se yon nèg, pa egzanp, m te CPR, mwen toujou ap di sa, e se vrè, e mwen konn relache nan lekòl CPR a 2 zè, epi l 8 è nan aprè midi, m poko al lakay mwen. M ap frape. M ap frape, m ap etidye. Ou konprann? Alepòk nenpòt sa w jwenn, W ap frape. W ap frape, ou konprann? Chala vini, baton. Chala vini, baton. Dèfwa menm nan diksyonè, nèg te konn ap li. Ou konprann? Paj pa paj. Ou konn ap li paj pa paj pou di a, m te rive nan tèl mo jodi a. Donk, kòmsi se te tout yon foli, paske te gon motivasyon tou, nan peryòd la te gon kesyon e jij jeni tou. M sonje sa, wi. Ou konprann? W ap fè konpetisyon avèk lòt lekòl, ou konprann, nèg ap lanse, nèg ap lanse defi, ou konprann? Mwen m te kolèj la, m sonje sa. Te gen Fritjof, te gen Edwige Edouard, tout nèg yo. Ou konprann? James, yon pakèt bann lòt nèg, ou konprann? Se te gen anpil challenge, ou konprann? Men lè m rive a la fakilte de medsin, Mack Chender, premye sa m pral konprann, sè ke dan lavi, ou pa dwe sèlman genyen entelijans, m ta di konyitiv lan. Sa vle di sa w konnen, degre de kilti w, e pa sa sèlman k konte dan lavi. Gen yon lòt reyalite. Gen lòt reyalite. Pa egzanp, je vais vous dire, m rive fakilte de medsin. Lè m wè bagay la mare tout bon pou mwen, m tonbe jwe mizik. Pa egzanp, m pa bliye sa, mwen pran twonpèt mwen, m al jwe antèman. E gon anekdòt nan bagay sa, legliz kote antèman, pifò antèman fèt nan Pòtoprens, nenpòt ti antèman fèt, li egzakteman anfas fakilte de medsin. Sa di w gen kontwòl antèman yo. Pa sèlman m gen kontwòl antèman yo, men depi w al jwe antèman an, ap gon etidyan kanmenm k ap wè w. M sonje gon lè gon nèg ki rele m ki di m, a, monchè sa m di w, ou pa ka doktè menn, epi w pral jwe antèman. E alaverite, ou wè Fòfa isi se bèl bagay, ou wè Fòfa gen nenpòt 10, 15 moun etsetera. Men Pòtoprens papa, gen de Fòfa e 4 nèg k ap frape, ou konprann? Yon nèg avèk òkès, yon nèg avèk yon twonpèt, yon twonbòn etsetera, oubyen yon bariton nèg ap frape la. E nèg yo pa, trè souvan e pa de nèg ki jèn, ou konprann? M ta di w demi granmoun. Vwala. Sa vle di w trè vizib. Monchè, m apral la fakilte de medsin avèk ti pantalon nwa m, ti chemiz blan m. Mwen konnen m ap veye antèman menn, nèg antèman, nèg a jwe menn. Men, pou fin ba w anekdòt la, yon lè m antre anndan fakilte de medsin, gon ti madanm ki rele madan Jorèl, ki konn vann yon spageti anndan. Epi m ap manje yon spageti. Epi menm nèg ki te di, a Samdi, ou pa ka doktè ou pral jwe antèman. M di, a monchè, m p ap kite w manje lajan antèman. Misye di, a monchè Samdi, sa w ap fè m la, bagay enferyè w ap fè m. M di, a monchè, ou mèt pran spageti. Konprann? Sou lajan antèman. Donk jis pou di w, depi w fè yon bagay ki, depi w onèt, depi e pa vòlè w vòlè, e pa yon bagay ki imoral ou fè, depi w gen yon zam nan men w, gen yon talan nan men w, ke w ka itilize l, fò w itilize l. Donk a se moman presi mwen vin konprann ke m pa ka rete tout tan lan kraze, lan kraze, paske finalman m t ap mouri lan kraze bèt. Donk fòk mwen gen mwayen pou m antre lajan. E m panse se sa ki pral kòmanse, ki pral premye eveye sans antreprenarya a lakay mwen. Paske premye biznis mwen fè nan vi m, anpil moun p ap konn sa, se achte konparèt isi, revann nan fakilte de medsin. Bon. Ou konprann, anpil nèg nan fakilte de medsin konn sa, depi yo bezwen yon bon konparèt Jeremi, se tcheke doktè Samdi. Paske nan peryòd la, ou konnen Pòtoprens, tout kote y ap vann konparèt, yo toujou di w konparèt Jeremi. Men e pa vre, e blòf. Yon pakèt bann. Men nan ki klas ou kòmanse vann konparèt? M kòmanse vann konparèt depi nan twazyèm ane. Ok. Ou konprann? Donk ou gen yon moun Jeremi, ou fè achte l voye pou ou, epi. Lè m vin Jeremi, chak lè m ap vin Jeremi, toujou gen etidyan, menm pwofesè ki konn ap di, a Samdi nèg Jeremi wi fò w pot konparèt. Ò mwen bezwen lajan. M di a pa gen pwoblèm, m ap pot konparèt vann nou. Paske yo menm yo mande m pou m fè yo kado konparèt, men kote m jwenn lajan? Mwen di yo, ebyen, m ap pot konparèt vann yo. Yo di m, o, a pa gen pwoblèm sa, m di depi e bon konparèt Jeremi. Monchè, m kòmanse avèk 2 bokit konparèt, manman m ki te ban m lajan sa a, oke. M te vin rive nan yon nivo kote dèfwa m konn ap met 20 bokit konparèt sou tèt Fidelite. A bon? Non, men biznis lan te pran. Ou konprann? Biznis lan vin pran. Gen pwofesè k ap pran bokit konparèt lan men m. Ou konprann? M ap achte konparèt, gen moun ki te renmen konparèt kay madan Ofab, paske yo pi mou. Gen moun ki renmen konparèt kay madan Manès. Mwen pote diferan tip de konparèt, epi n ap frape. Non, ou pa t gen konplèks. Non, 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 non. Alò, gon bagay dòk la sot soulinye a ki enteresan, li di ke lè l te lekòl klasik, li te konn, li te kwè li t ap bat bèt li, men lè l rive nan inivèsite, li vin konprann vi a se yon lòt reyalite. La, li te konn jwe mizik, li kòmanse, li switch ladan l. Fotografi, fotografi, vann konparèt. Vann konparèt. Sa vle di, lekòl la se gon reyalite, men lè w fini, gon lòt reyalite ki mande w sipoze adapte w ansanm avèl. Wi, sitou an Ayiti, paske m panse yon nèg tankou m ki te lekòl, ki te konn, ki te yon krak lekòl, donk, si m te nan yon lòt peyi, mwen te gen dwa jwenn yon lòt oryantasyon kote m pa t bezwen kòmsi nesesèman ap kreyatif, chèche ti biznis pou fè, etsetera. E, pa egzanp, Ozetazini, an Chin, etsetera, gen de nèg, si nèg la se yon krak li ye lan matematik, avèk matematik li ka fè vi l. Ou p ap janm wè nèg sa al lanse yon biznis, etsetera, non. Men, gen de fòmil nèg la gen dwa ap jwenn, gen de teyori, etsetera, l ap devlope. Avèk sa sèlman, non sèlman li vin gon prestij, men li kapab ganye vi l ak sa. Men an Ayiti, se diferan. E sa k fè m ta renmen tout, je dirais, jèn k ap gade show a la, menm ke w entelijan lekòl, se vre, menm ke ou kiltive, se vre, men bat pou toujou genyen pye w atè pou konprann nan ki peyi ou ye, paske sinon, sa k pral rive w, ou pral devlope yon pakèt bann fristrasyon, lè w ap gade w te lekòl, ou t ap fè mwayèn 9, ou t ap fè, ou konprann, epi w ap gade de nèg, petèt ki te konn ap fè mwayèn 4, ki te konn ap fè mwayèn 3, ou te konn ap kenbe men nèg la, men li gen yon entelijans emosyonèl ki pèmèt ke li ka kontakte l avèk moun, li ka devlope yon rezo, etsetera, epi li ka enplemante yon biznis, li kapab jere moun nan antouraj li, epi w wè l fè gwo siksè, epi ou menm menm avèk pil mwayèn 9. Se kòmsi fè nòt nan lekòl lavi a. Vwala, vwala. Pou ka fè nòt klasik, men epi nan lekòl la. Se pa sèlman yon show, sèl mouvman k ap mennen Ayiti pi wo. Avèk Chender n ap ekri yon vizyon. Sou kanal Impact Media nou se enspirasyon. Fòk nou trè estratejik. Bon, kounye a la, donk, m ap eseye gade, ou fini, ou te fè pati pami meyè etidyan yo, se si. Jan w te di, ou te gen posibilite pou te kite peyi an, pou te ale, men byen avan sa. Men w chwazi rete. Ou chwazi rete envesti nan peyi w. Poukisa Ayiti? Poukisa w chwazi rete? Monchè, m se yon nèg ki tèlman konsekan a tèt mwen. E m gen anpil kòlèg mwen a la faculté de médecine aktyèlman ki swa ap viv nan lòt peyi, gen ladan k pase matchin, ki se yon egzamen ki bay anpil opòtinite lè w pase l, imajine w te medsen an Ayiti, ou pase egzamen sa w vin medsen Ozetazini e ou benefisye de tout avantaj ke Etazini bay yon medsen e menm plis paske Letidyan an medsin Ozetazini, li gon pakèt bann loan, kredi ke l dwe pral peye leta. Men ou pat gen bagay sa yo, kòmsi w jwenn yon avantaj bab e moustach. Men, m te toujou di tèt mwen, sa m te reve ye a, e li pou m ye. Jan, m pat reve tèt mwen pou m, m pat reve pou tèt mwen pou m te vin yon medsen ameriken, yon medsen fransè, yon medsen kanadyen, etsetera. Donk, rèv mwen se te pou m vin yon medsen ayisyen. E m panse sa li anpleman sifizan pou mwen, e dotan plis angajman m lan pou peyi m, pou ede peyi m, li menm depase domèn ke m ap pratike a ki se medsin, ok. Donk, an deyò de la medsin, mwen genyen dè zangajman, dè zankraj ki trè pwofon e lan defann enterè peyi m, etsetera. Donk, rete an Ayiti, li pa deranje m, okontrè sa aranje m. Donk gen moun ki panse kòmsi pou yo te reyisi, pou yo te twouve ke yo reyisi vi yo, fòk ke se te laba pou yo te fè siksè a. Ok? Men m panse mwen menm, siksè depann de kisa k te objektif ou, èske w atenn li. Ok, donk mwen. E se pa milye an tou ki pral di w ke w fè siksè. Men non, men ann serye, poukisa yon milyadè dèfwa swiside? Vwala. Ou konprann? Pandan ke li gen kòb. Li gen kòb, li gen tout bagay, etsetera. Gen yon mank. Gen bagay ki pi pwofon ke sa, ou konprann? Donk, wè ke m ap fè yon diferans nan peyi m, li pi enpòtan pou mwen. Epi, je vais vous dire une chose, e si m kite Ayiti jodi a, M antre Etazini. An nou di mwen vin yon medsen Ozetazini. M s on medsen pami dè milye de medsen e sa pa vle di anyen pou mwen. Ou konprann? Men, tu t'imagines, on peyi gen 10 depatman, gon grenn depatman ki pa t janm gen swen oftalmolojik, Epi mwen menm antanke espesyalis vini nan depatman an, vin mete yon sistèm ki k ap jenere swen oftalmolojik, sa vle di nan yon dizyèm pòsyon peyi an. Donk, m pa wè ki pi gran onè non ke sa. E sa k fè m pran sa, sa m ap egzèse a, m konsidere tèt mwen tankou yon moun ki beni. Donk, s on sasèdòs, oke. Donk, m pa anvi ale Etazini jis pou m te pote non medsen oubyen pou m jwi avantaj yo genyen, oubyen nan nenpòt lòt peyi. Men m vrèman, vrèman, vrèman satisfè chak lè m wè depatman kote m fèt la, jodi an, gen yon avan, gen yon aprè akoz de inisyativ ke mwen mete nan depatman an. Ou konprann? Sa ke jenere yon pakèt bann fyète. Exactement. D'où ke m pral fè tranzisyon kounye a la pou m antre nan pwovizyon. La, nou gentan sot pale de, ou pa t chwazi kite, men ou te chwazi envesti. Men kounye a la, m konnen lan Jeremi ou lanse Pwovizyon ke resaman la ou sot lanse Poliklinik Pwovizyon toujou. Men se kisa, bon, m gentan konnen kisa k pouse kanmenm, men se ki kote deklik lan te soti pou te vini avèk Pwovizyon? Paske konn gen anpil jèn medsen ki fini, k ap chèche travay, ki ap chèche lòt opòtinite, men ou menm ou envesti e ou lanse Pwovizyon. Monchè, premyèman, se paske gen yon kilti denvestisman, yon kilti, m ta ka di, dantreprenarya menm. E paske Pa bliye m di w, mwen kòmanse ap vann konparèt. E gon peryòd nan Pòtoprens tou, m tounen yon brikabrak, nan sans ke. Ou pa t gentan devan katedral la? Non, non, m gen dwa pase yon kote la, mwen jwenn y ap vann yon vantilatè. M pa bezwen vantilatè a, men m achte l, m ap revann li. Vann li pou 7 goud. Ou konprann? Donk, konn gen nèg nan fakilte a, nèg yo bezwen yon bagay, epi sa k pase, mwen ale, m al tcheke l pou yo. Nèg yo pè anba lavil la, mwen menm Matisan m te rete, m pa gen pwoblèm avèk anba lavil la, m al tcheke l, m achte l pou nèg yo. Non, mwen tou di nèg yo m al achte l pou m revann yo. Se pa kòmsi m fè mètdam, kòmsi m di nèg yo E te tan, e te tan, etsetera. Non, mwen di, se, m ap al achte l, m ap revann ou l. Antreprenarya pwòp. Vwala, e fòseman m oblije fè benefis. Vwala. Ok, donk, m sonje tou nan yon sèten moman, mwen te konn achte liv Pòtoprens voye vin vann Jeremi, ou konprann? E tankou sitou liv biyoloji, chimi, etsetera. Sa di, menm jan m te di medsin nan renmen konsa, antreprenarya a tou. Vwala, ou konprann? Donk, se la deklik lan pral soti tou ki pral pouse w. Mentnan, lè m rive lan oftalmoloji, fò m di w byen, depi lè w rezidan an oftalmoloji, ou kòmanse gen yon pakèt bann avantaj ou kòmanse jwenn. Pa egzanp, m sonje m rezidan 2, epi gen yon linetri ki rele m, k ap ofri m 60 dola ameriken pa è pou mwen fè konsiltasyon. Konprann? Sa vle di kisa? Ou konn tande y ap pale w de salè minimòm Ozetazini, y ap di w 18 dola, wi, m pa konnen, whatever. Men, lòt jou m ap pale sa ak yon moun, li di m, o, ann Ayiti gen djòb ki peye kòb sa pa è. Mwen di, byen si. Donk, yo y ap peye w 60 dola ameriken pa è pou al fè konsiltasyon, etsetera. Men, mwen tèlman te konsekan ak tèt mwen, m te tou di, e biznis pa m pou m kreye. Konprann? Menm ke m kòmanse piti, men m ap kreye biznis pa m. M sonje premye bagay ke m, premye akizisyon m pral fè pou oftalmo, pou vizyon. E lè m ap antre nan konkou rezidans kounye a, m te dezyèm loreya. Lè m ap antre nan konkou pou m al fè espesyalite. Alò, m se yon nèg ki gen chans anpil ak konkou. M pa janm al nan yon konkou pou m pa pami 5 premye yo. Sa poko janm rive m. Ok? Lè m ale, m dezyèm loreya epi Mwen chwazi oftalmoloji. Gon gwoup etranje ki t ap ede sèvis sa ki vin di waw, yon nèg dezyèm loreya epi chwazi oftalmoloji. Donk sa vrèman te fè nèg sa yo plezi. Ok, epi lè y ap di m yo ta renmen voye yon kòb pou mwen, pou jis pou ankouraje m. M di nèg yo pa byen voye kòb, jis voye yon bwat de vè. Bwat de vè lan se bagay, se Try lens set, kote w wè mwen, m ap pran ti vè, m ap mete nan je w, m ap mande w èske w wè byen, etsetera. M di nèg yo mèt voye youn pou mwen. Donk sa e premye akizisyon m. E avèk sa, m kòmanse ap fè klinik mobil. Konprann? Lè fè klinik mobil. Oh, donk avan Provizyon te kòmanse fè klinik mobil? Ya, byen si. Konprann? Potko menm gen non an. Konprann? M ap fè klinik mobil. Epi, dèfwa m al nan legliz, mwen fè klinik mobil. Mwen gen patnè m ki gen klinik tou, lè samdi, lè jou mwen off lan rezidans lan, m konn al bay kout men etc. Epi se de la m kòmanse di gen posiblite pou m fè sistèm pa m. Men fò m di w byen, byen avan m al nan oftalmoloji, youn nan premye bagay m pral di w ki te fè m chwazi oftalmoloji, se paske mwen te toujou konn vin isi nan vakans. E lè m vin nan vakans isi, alò, m vin nan vakans isi o pwen ke, mwen tèlman vin nan vakans isi o pwen ke, m sonje premye ane m, gen timoun nan pwomosyon m lekòl ki pa t menm konn si m te Pòtoprens. Tèlman yo toujou wè m isi. Oh, yeah, yeah. Ou konprann? Ou te konn fè rantre soti. Desanm mwen isi, vakans kanaval mwen isi, vakans Pak mwen isi, kòmsi m pa janm kite yon ti okazyon vini rive san m pa vin isi. Donk, lè m ap monte lèswa, m te renmen vwayaje lannuit lè m ap sot isi. Paske m tèlman renmen vil la, m tèlman renmen Jeremi, m toujou maksimize tan m ap fè isi a. Donk, olye ke m al vwayaje nan Dieu qui décide, pa egzanp, k ap soti lè maten, pou m, ki fè m pèdi yon jounen nan Jeremi an, tankou si m konnen m gen pou m al lekòl demen, an lendi, yon egzanp, wi. Mwen deplase dimanch swa avèk fidelite. Ok, ok. Epi, youn nan bagay ki te konn atire atansyon m, se lè m rive Okay, ou konn wè de ti granmoun gen 70 an, 80 lane, ti granmoun k ap tranble, k ap desann nan fredi an Okay pou al tann doktè. Ou konprann? Moun, dèfwa Fidelite konn rive Okay a dezè di maten. Pou jèn granmoun yo. Kounye a pou jwenn ti granmoun nan desann al kanpe bò lari Okay a 2 zè di maten pou l ap tann li jou pou l al nan Brenda, nan Doktè Jil. Donk mwen te vin di tèt mwen, nenpòt lè m ap antre nan rezidans, m ap fè yon chwa k ka ede moun sa yo. Donk efektivman, mwen dezyèm loreya konkou a, m te ka pran nenpòt lòt espesyalite. Mwen chwazi pran oftalmoloji paske mwen di tèt mwen, gon bagay ki merite chanje nan depatman an. Efektivman, mwen fè oftalmoloji. E tout lè m nan sèvis lan, te gen plizyè medsen ki te toujou ap di m sa. M di ki plan w apre rezidans? M te toujou di nèg yo, m ap fini, e m ap fini pa egzanp 30 oktòb, premye novanm ap pran m Jeremi. Sa vle di, m ap tou retounen lakay mwen. Nèg yo te konn ap di a sa m di e dlo fò ye. Jan m wè, kòmsi pa volim aktivite yo wè m ap fè Pòtoprens, oke. Dayè, nan dènye peryòd mwen te fè Pòtoprens, mwen te gentan entegre Radyo Karayib nan rigoloterapi kòm medsen ki toujou ap medsen envite ki pou vin ap pale de yo. Sa vle di, m te kòmanse byen chita Pòtoprens. M te toujou di nèg yo, Fini m fini, Jeremi m ap tounen. Donk, efektivman, mwen fini, alò, mwen sanse fini 29 fevriye. Lè 2 mas, m gentan Jeremi. E depi lò, mwen retounen Pòtoprens pa, si m gon bezwen, si gon, ann di mwen gon evenman enpòtan mwen dwe asiste Pòtoprens, m ale. Men depi lò, mwen rantre Jeremi paske se te rèv mwen. Donk, pou m ret koyeran ak tèt mwen, m toujou fè sa. Sa m planifye fè a e li m toujou fè. Vwala. Donk, antre Jeremi, se epi ou tou lanse Pwovizyon. Antre, alò depi anvan m retounen Jeremi definitivman, m te kòmanse vin fè klinik mobil Jeremi. Ok. E donk, potko gen non Pwovizyon. M potko gen lokal. Ok. Men m te tou vini avèk non Pwovizyon. Ok. Men pa sa, kote non sa soti? M wè non enteresan. Pwovizyon, se kòmsi m ap pran valiz mwen la, m pral pran. Monchè, monchè, fò ta gade logo a pou konprann non Pwovizyon an. Konprann? E, donk, logo, m te gen 2 chwa. Swa m te fè logo a, m ta di minimalist, swa m te mete yon PV, yon bagay kèlkonk. Men, m vin di m ap ekri tout non Pwovizyon an e m ap fè Si yon moun ap gade logo a, l ap konprann kote non an soti. Donk, si w ap gade lan pwovizyon an, w ap wè PR, men O a, w ap wè se yon grenn je li. Sa vle di pwo tirè vizyon. 1, se la vision par des professionnels. Ok, ok. Ok? Men an menm tan, Pa bliye m di w O ki nan pwovizyon an se yon grenn je. Mentnan si w ap gad jan V a fè a, V a fèt tankou yon charyo. V a enkline, l fèt tankou yon charyo, epi ki pote grenn je a. Donk, sèt, se sont des professionnels de la vision, men ki ap pote pwovizyon. Ou konprann? Donk, se la a nou an sòti. Epi finalman nou vin gen ti slogan sa nou renmen di, là où il y a la vision, Dieu envoie la provision. Voilà. Donk se yon non ki vrèman enteresan. Donk men kounye a, donk m sonje ke lè w fèk lanse Pwovizyon, donk nou te pratikman, nou te bò lopital la, dirèkteman? Non, non, nou te gen patenarya avèk Plepada, vwala, ok, donk. E m ap pwofite ba yon gwo big up a Doktè Dumont avèk madanm li, Doktè Pierre, Enjenyè Prophète, tout staff FEPADA ki te. M espere ke m ap gen Doktè Dumont nan pa lontan nan show a. Ya, ki te vrèman akeyi ide a. Donk lè m ap di yo mwen vle vin fè Klinik Mobil Jeremi, yo te vrèman ankouraje m, yo te ouvri pòt yo san rezèv, ok. Pa yon sèl fwa, yo pa t janm kite nou santi ke nou pa lakay nou. Konprann? E sa k fè mwen, gen anpil bagay mwen souvan di ki se dè kote ke mwen menm mwen se dè zeksepsyon ladan yo. Pa egzanp, a Jeremi, on di ke moun ki nan menm domèn pa ka zanmi. Pou mwen, l pa t janm konsa. Pa egzanp, Pepada, yo te vrèman, vrèman jenere avèk mwen. Avèk mwen. W ap imajine w, Malgre yo gen nan non klinik yo Pepada, yo aksepte mwen vini avèk mayo m, pwovizyon, yo aksepte m vini avèk banè pwovizyon nan espas sa. Yo aksepte ke dosye m se dosye ankèt pwovizyon, tou sa. Donk, yo te vrèman ban m yon laj libète, ou konprann? Donk, se la e m panse, e petèt ke si yo pa t fè sa, pwovizyon te dwa toujou ateri, men li t ap pran yon ti tan anplis, bagay la t ap pi difisil si yo pa t la. Se te yon gwo kout men. Vwala. Donk, bon, nou felisite ekip PEPADA. Donk, jan m di nan, m espere ke nan pa lontan n ap gen Doktè Dumont, paske m konnen m t ap renmen konn istwa pa l lan tou. Menm jan ke ou menm, m pa konn si l te lan konpare a, men n ap gade sa. Yeah, donk ou lanse Pwovizyon, e, men apre, lè w soti nan PEPADA, m konnen nou te vini sou, èske Rochas oubyen sou bòd lan? E non, apre PEPADA nou vin dirèkteman bò lopital. Bò lopital la, vwala. E resamman m wè ke nou lanse poliklinik Pwovizyon. Ya, ya, monchè, fò di w, fò m di w byen, pandan nou te lan PEPADA, nou te gentan gen plan, nou te gentan menm kòmanse envesti nan lokal ou wè ki bò lopital Sentantwàn nan, ok. E donk nou te jwenn yon deal avèk pwopriyetè a, gen de travay nou fè ladan l, etsetera. Mentnan, Doktè Dumont tou, tout ekip PEPADA yo te deja konnen rive yon moman nou gen pou nou deplase e al nan espas pa nou. Epi nou vin jwenn Banj sou pakou a tou ki te ban n sponsò, nou gen plizyè lòt moun ki te ankouraje n nan fason pa yo e ke m pa pral pran tan site la pou pa fè dè jalou. Ok, donk finalman nou vin nan espas pa nou. Mentnan, pwojè Pwovizyon an tou fò m di w, alò trè souvan, jan w renmen poze kesyon an, bagay yo pa janm pase san kontrent, san defi, ok. Donk jan nou te panse dè ke n vini nan 3 mwa n ap gen sal operasyon etsetera, donk nou pran prèske 2 zan anvan ke nou rive gen yon sal operasyon, ok. Donk se pa fòt nou, se pa fòt kominote a, men se ke peyi an vin tèlman difisil, gen de bagay ke w pa ka jwenn etsetera. Donk nou vin genyen sal doperasyon e touswit apre sal doperasyon nou te di nou pral eseye gade kijan nou ka reponn a yon, m ta di yon pi gwo package de bezwen an sante nan depatman an. E pa bliye tout lè nou lan espas bò lopital la, nan espas prensipal Pwovizyon an, nou konn gen de espesyalis ki vini, de espesyalis ki pa gen, de swen ki pa disponib a Jeremi, nou fè de espesyalis vini pou pote swen sa yo, tankou ORL. Dayè, dan le tan, yo te konn panse moun ki fè oftalmoloji fè ORL. Donk yo te toujou, mwen te konn prèske jwenn otan de konsiltasyon an oftalmoloji k an ORL. Men mwen menm, mwen konnen m pa ORL, mwen pa wè pasyan sa yo. Mwen toujou ba yo randevou, epi mwen fè yon ORL soti Okay vin wè yo. Mwen te konn fè menm bagay la pou irològ, mwen te konn fè menm bagay la pou newològ. Ok, mentnan, se apati de tout bezwen sa yo nou vin wè k gen nan depatman an, epi nou vin di n ap elaji asyèt de sèvis nou, kote ke nou pral ofri dotre sèvis nan plato teknik nou an. Donk, pou lenstan, nou gen yon sèvis iroloji ki sanse estab, avèk doktè Obou, tout vandredi, tout samdi, toujou gen irològ. Gen dot sèvis, pa egzanp, pap tès, ki pa t konn disponib vrèman nan depatman an. Se pa ke medsen yo pa ka fè pap tès lan, men fò yo jwenn yon laboratwa pou ke yo voye echantiyon sa yo al etidye. Donk nou menm nou eseye kontoune tout bagay sa yo pou nou jwenn yon fason pou nou pote jan de sèvis sa yo. E menm jan tou lontan lè yo opere yon moun, e pyès operatwa a jeneralman yo jete l oubyen yo remèt moun nan, men kisa moun nan konnen? Ou imajine w pa egzanp, yon fi opere pou tete, pou kansè tete, ou retire tete l epi ou ba li l non soga, sa l konnen li pral fè avè l? Ok? Men pandansetan, syantifikman yo di w nenpòt bagay ke w retire anndan yon moun, ou dwe voye l nan laboratwa anapat pou ke yo kapab egzamine l. Donk, gen tout yon seri de sèvis ki pa t genyen, nou efòse nou pou nou mete disponib. E m panse sèvis sa yo, jan m renmen presize l, yo pa mete nou anfas okenn lòt medsen. ki te deja la. Okontrè, tout medsen ki te deja la, trè kontan pou yo kowopere avè nou paske se de bagay yo menm tou yo te konn bezwen pou pasyan yo. Donk yo trè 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 ouvè a sa, yo kolabore avè nou pou ke nou ka fè bagay yo mache. Vwala. Bon, m panse ke dòk lan pale anpil anpil, e jan n te anonse l nan kòmansman show a, n te di ke gen anpil koze ki pral pale jodi a. E si pou n ta pran pou n pale toujou la, m panse se yon dezyèm show ankò pou n repedale, paske m santi ke dòk la gen anpil, anpil koze nan dyakout li pou ke li pataje ansanm avèk nou. Men dòk, m panse ke nou vrèman, n ap rapwoche vè lafen, men gen kèk lòt ti kesyon m ta poze w trè rapid. E m ta vrèman konnen ki, amen, ki enpak vrèman, selon ou menm, e travay ke w ap fè nan kominote a, ki enpak ou gentan jwenn ki rive sou ou dirèkteman? Monchè, w ap konprann, pou m reponn ak kesyon sa, mwen pral fè dè estimasyon, ok? Donk, nou pa gen dè done vrèman sou sa yo. E m panse pandan w poze m kesyon sa, sa vit sisite pou ke nou kapab fè dè fèy devalyasyon, etsetera. E kòmsi pou lè moun yo vin nan klinik la, yo kapab rate klinik lan, yo kapab bay yon nòt, yo kapab mezire, konsa nou kapab genyen e dè zide ki plizoumwen, m ta di, objektiv e pa rapò a kesyon an. Men sepandan, rien qu'en regardant e kantite de moun ki deja pran konsiltasyon nan Pwovizyon, je vais vous dire, pa two lontan, nou atenn la barre de 10 000 konsiltasyon. Oh, enteresan. Sa vle di 10 000 pasyan deja konsilte nan Pwovizyon. M pa pale w de 10 000, lè m ap pale w de 10 000 konsiltasyon, m pa pale w de 10 000 e kòmsi pa egzanp ou menm ann di w se yon pasyan Pwovizyon, ou vini 3 fwa deja. M pa kontwole tou le 3 fwa non. Kòmsi chak grenn moun ki vini yon fwa. Sa vle di, pou mwen menm se enòm. Lè w gen yon antrepriz ki deja desèvi pandan 2 zan 10 000 moun. Ou ka konprann? E medsen ki Okay yo, pa bliye, en Haïti, l'ophtalmologie est un petit cercle très fermé. Donc on a moins de 60 ophtalmologues pour tout le pays. Ok? Sa vle di ou pa gen 60. Bon, m panse aktyèlman nan sa k aktif yo an Ayiti, petèt ke nou genyen yon 35 a yon 38. Se pa sa m panse non. Sa pou tout Ayiti. Oftalmològ ki gen papye, ki kòrèk nan peyi a. M pa pale w de moun k ap pran daso, etsetera. Donk, les médecins qui sont dans le sud, yo konn ap rele m pou y ap di m, Samedi, ou pa imajine enpak ou fè. Y ap di, pa jou, nou te konn wè prèske plis moun Grandans, wi, ke moun nan Sid. Ki te konn vini, vwala. Konn la ou jwenn sèvis la nan depatman an. Mentnan, toujou gen moun ki ale Okay, ok, men omwen moun nan gen chwa, si l pa ta vle ale Okay, li te gen dwa rete lakay li e l t ap jwenn yon sèvis e pratikman de menm kalite a. Ou konprann? Donk, m panse sa se enpak. Pou kontinye fè enpak, ou konnen w renmen enpak. Pou kontinye pale de enpak toujou, enpak la nan san w, ou konprann? Youn nan bagay mwen te di w ki te motive m fè oftalmoloji, paske m te wè twòp moun ap soti Jeremi pou ale Okay. Men èske w imajine jodi an, m gen anpil pasyan k sot Okay ki vin Jeremi vin wè m? E pami yo, dè medsen. Anpil medsen sot Okay vin Jeremi, vin wè m. Ou konprann? E pou yon medsen, pou yon moun ki nan yon sosyete savant kèlkonk, se yon bagay ki vo pou li anpil lorsqu'il est distingué par ses pairs. Sa vle di, de medsen parèy li ki chwazi fè l konfyans. E kòmsi m ta di w, ou gen Enpak Medya, epi yon bon jou, ou wè Guy Wewe ap vin fè yon evenman Jeremi, epi l di, li deside ke se Enpak Medya k ap fè pwodiksyon an. Kòmsi m pa benyen di w ki kalite fyète sa pwokire, ou konprann? Toujou nan Enpak. Ou imajine w gen moun ki sot Lewogàn vini Jeremi, vini lopital. Gen moun ki fè l pou zye, Lè nou gen newològ, pa egzanp, ki vini, doktè Lemoine, nan klinik Provision, gen moun ki sot Jakmèl vin wè doktè Lemoine isi. Nan Jeremi la. Nan Jeremi. Ah bon, enteresan. Donk, moun ap sot Miragwàn, moun ap sot Tigwav. Dèfwa, se mwen ki konn ap oryante yo, di yo yo mèt rete Okay pito, paske doktè Lemoine de fèt toujou travay 2 jou Okay anvan li vin travay nan klinik lan. Donk, kòm mwen wè pakou a tèlman long pou moun nan, l ap sot Leyogàn, l ap sot Jakmèl, epi l ap antre Jeremi, mwen konn di, m ba yo enfòmasyon, di yo doktè Lemoine ap fè 2 jou Okay, nou mèt al wè l Okay pito. Ou konprann? Donk, se jis pou di w, Pwovizyon replase Jeremi sou kat sèvis de sante yo. Ou konprann? Donk, enpak la li reyèl, brother. Voilà. Ok? So, petèt se aske m poze kesyon an. Bon, pa pou enpak tèk m te mande w enpak la, men se pou m te konnen reyèlman enpak Pwovizyon genyen. Mwen menm, pèsonèlman, bò kote pa m, mwen wè ki nivo travay ke w ap fè nan kominote a avèk Pwovizyon. Men m te tyen aske m poze w kesyon an. Nan emisyon, m gen yon lòt pati ki yon ti kras fun ke m mete nan fen emisyon an, donk ki lye avèk kontèks sa ke nou ap eseye pale an. Donk, yon ti kesyon trè rapid m t ap poze w, ou pa bezwen twò elabore sou li. Èske ou ka pale m de yon mit ke tout moun genyen de medsen, men lè w tande l, li fè w ri? Yon mit ke tout moun genyen. De medsen, oubyen de yon medsen, men lè w tande l, li fè w ri. Monchè, gen plizyè, wi. Gen plizyè. Pa egzanp, youn nan mit yo genyen de medsen, yo di w tout enfimyè se madanm medsen. Voilà. E m ale lan mit sa paske se yon bagay ki desikwa jenere anpil chòk nan fanmi. Gen enfimyè mwen konnen ki pa alèz nan fanmi yo paske mari yo toujou panse medsen, swa ke nan kabinè medsen ap travay la oubyen medsen kòlèg yo a, etsetera. Donk, gen dwa gen yon kèlkonk relasyon oubyen gen yon kèlkonk dwa sou yo. Bon, e mwen menm pou sa m viv, m ap di w se kareman, se achi fo. Ok? Dayè, les professionnels médicaux, ils ne s'aiment pas. Yo pa renmen gen relasyon. Ok. Ok? Pa egzanp, enfimyè ap toujou di w li menm li pa bezwen mari l medsen. Pi fò tan. Paske l bezwen moun ki pou gen tan pou li, etsetera. Pou bon yon dezyèm mit ankò, alò, yo two fò konprann medsen pa gen tan. E kòmsi medsen an Se yon wobo. Se yon wobo, se yon moun ki antisosyal, se yon moun ki, ou konprann, ki pa, an tèm de relasyon piblik, sa ankò se achi fo, ok? Donk, le medsen, menm jan avèk tout moun, li genyen, li sètènman gen de pwofesyon ki favorize yon meyè kalite de vi, ok? Men medsen an tou, li genyen, li gen lwazi li, li gen tout dwa l tou pou l planifye ti vakans li, li gen tout dwa l tou pou li planifye ti lwazi l, swa an fanmi, swa avèk zanmi, etsetera. Konprann? Mentnan, gen de metye, pa egzanp, jinekològ, chirijyen, yo gen dwa rele nenpòt ki lè. Mentnan, m gen dwa planifye plezi a, men pandan m nan plezi a menm, une fois que ou rele m, c'est un appel au devoir, donk w ap wè san m pa grate tèt m ap deplase. Paske nou te fè sèman pou sa. Men sa pa vle di ke nou pa moun, nou se de wobo. Voilà. Ki kesyon I mean, yon pasyan ka poze w epi ou ta gen entansyon di l se pa Google ki medsen? E, monchè, trè souvan. Men sa k konn rive. M konn gen yon pasyan ki vini, epi l vini avèk tout dyagnostik li. Jan li parèt, li di, doktè, men sa m gen nan je a wi. Kòmsi li tou konn sa l gen. Li tou konn sa l gen nan je a, epi l vini ou menm pou w kolabore avè l, pou w ede l nan sa l genyen an. Premye bagay m toujou mande l, m toujou mande pasyan an, defè tout sa w li sou entènèt, ou vini kay yon medsen, fè tab raz pou ke mwen menm mwen kapab grave sa m genyen an. Sètènman nou pa nan tan. kote le médecin est dans son complexe de Dieu, kote sa l di a se fini, ou konprann? E paske lontan medsen an te gen yon pouvwa enòm sou pasyan an, ok? Mentnan, nou nan yon peryòd kote tout se négocie. Donk, m ap preskri w yon bagay, m ap di w men pou kisa l bon, men kisa l gen, li ka ba w kòm efè segondè, men ki vèti ke l genyen tou pa rapò a sa w genyen an, men ki lòt bagay ou ka pran kòm altènativ, men ki efè segondè lòt bagay, etsetera, etsetera. Mentnan ou menm w ap chwazi sa ki pi bon pou ou an. Men se lè m fin chita dyagnostik mwen an, nou ka negosye konsa. Men pifò tan, pasyan yo vini, yo tou vini avèk dyagnostik yo. E dèfwa yo konn menm mande pou yo, èske yo oblije peye, piske yo te tou konn sa yo gen. Yeah. Donk, e vwala. Donk, m te vle pran ti pati fun nan, menm si w elabore anpil ladan l, men se enteresan. Donk, m panse nou vrèman ap rapwoche vè lafen, donk, paske la, nou gentan pale de anpil, anpil bagay. Yeah, definitivman. Donk, se pa sèlman jodi a k ap gen, m panse w ap gen pou pase sou plato a deja, men m panse se lòt kesyon ke m ap gen pou nou kapab mete fen. Jan mwen renmen fè l nan tout show yo, se pratikman yon konsèy avèk pratikman de jèn ki ta petèt enterese avèk domèn medikal, men ki petèt panse de kontrent yo ki fè l pa vle lanse. Kisa konsèy la te kapab ye? Premye konsèy lan, se ke tout sa yon moun panse, tout sa w kapab konsevwa nan lespri w, nan yon ti kwen nan kò w, gen yon sètèn kapasite pou w materyalize l. Donk, pa janm rive devan yon bagay pou w di sa twò gran, sa twò gwo. Sinon mwen menm m pa t ap medsen. Papa m apèn konn li. Manman m pa fè segondè. M pa gen pèsòn. E m sonje lè m pral nan konkou fakilte medsin, tout moun ap di, Èske w gen parenn? Èske w gen marenn? Paske sa, alepòk, se te mit sa k te genyen. M te toujou di yo m pral nan konkou avèk 10 grenn moun. E m te toujou di yo gon nòt, menm ke ta gen moun pa vrèman, gon nòt m ap fè, yo pa ka pase yon moun pa sou mwen. Donk, efektivman, m ale, mwen pami 5 premye yo. Donk, se jis pou di jèn yo, si w ka panse l, ou ka reyalize l. Epi, ap toujou gen difikilte, ap toujou gen obstak, men menm obstak sa yo dwe sèvi w kabiran pou ke w transfòme yo an motivasyon pou kapab konsantre e tout obstak sa yo fè yo tounen bon bon enèji pou ke w kapab avanse nan vi an. Gen anpil bagay mwen fè, gen anpil bagay m ap reyalize jodi an, se paske mwen gen yon parcours de guerrier. Moun ki te nan pwomosyon m yo, ki te jwenn tout bagay alèz, mwen gen moun ki te nan pwomosyon m a la faculté de médecine jiskaprezan, si yo bezwen yon ti machin, se paran yo k ap achte l pou yo. Paske yo te fèt lan alèz la. Yo pa janm fè yon efò vrèman. Men mwen menm, piske m abitye batay, donk m mete tout grif mwen deyò nan lavi pou ke m kapab rive kote m ye a. Donk, kote w soti a, orijin ou an, olye pou w ta pran l tankou m ta di w yon fado ki fè ou pa ka avanse dan lavi, se pou w pran l tankou yon motivasyon. Donk gen anpil bagay pou di, m pap janm kanpe nan wout, m pap janm bay tèt mwen a mwatye paske je viens de loin. Voilà. Et voilà. Nou konnen trè byen depi ke nou ap mete fen nan emisyon nou toujou pran yon konsèy nan men envite an. Donk Doktè Emmanuel gentan pale, li bay anpil konsèy e nou vrèman espere ke nou pral pwize de konsèy sa ke li pataje ansanm avèk nou. Ki kapab ede nou lanse nou jan ke nou renmen di l sou pakou pa nou, petèt yon jèn ki ta enterese avèk domèn medikal, men doktè a esplike l depi le kòmansman li te trè difisil li te kapab bay vag, men li pa t chwazi abandone e jodi an la li kapab fè pati de e se trè minim kantite e Oftalmològ. Vwala, ki genyen e pou peyi an, men li fè pati e li lanse antrepriz li ki se Pwovizyon Poliklinik ki vrèman enteresan. Donk nou pratikman rive lan fen. Doktè Emmanuel, se bon dènye mo, se kisa li ap ye? Se pa rete ap pran motivasyon sèlman, nou ta renmen nan kèk ane ou menm ke diskou sa jodi a motive an, ke w vin la pou w vin motive yon lòt moun. Tchao! Vwala, mèsi anpil Doktè Emmanuel, m te kontan genyen w lan chèn de show jodi an. E mèsi chak grenn moun ki t ap gade show lan. Jodi an nou vrèman yon ti kras long, men m vrèman espere ke nou te pwize de konvèsasyon sa ke nou te genyen jodi an la. N ap raple nou lan vil Jeremi e prezantman nou lan Otèl Le Bon Temps. Otèl Le Bon Temps se pratikman yon bèl espas ou menm ki lan Jeremi, ou menm ki de pasaj ou ka pase vizite espas lan, ou p ap regrèt paske nou li vrèman enteresan e jodi an la show lan li fè egzakteman lan espas sa. Mèsi chak grenn moun ki t ap swiv e nou ap ankouraje nou toujou rete konekte avèk platfòm nan e pa bliye nou gen nouvèl sesyon nan Impact Tech donk pase enskri lan fanmi an nan enfòmatik dantrepriz, kreyasyon de kontni ki gen fotografi, videyografi, enfografi, antreprenarya, jesyon e elaborasyon de pwojè. Vini lan fanmi Impact Tech lan, n ap kontan resevwa w. Mèsi chak grenn moun ki t ap swiv e nou vrèman espere ke n ap rankontre pou yon lòt show avèk yon lòt envite. Mèsi Doktè Emmanuel, mèsi tout moun, a la pwochèn. Vwala, nou fè 2 zèdtan? Li pa 2 zèdtan, monchè. Show, se pa sèlman.